Gwo bonjou, gwo bonswa pou chak grenn zanmi nou e chak grenn abòne e sipòtè ki sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng. Jodi a se yon opòtinite, se yon privilèj pou mwen kapab antre lakay ou pou twazyèm sòti fòmasyon sou kesyon lidèchip. Alò, ou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, m ap mande w kontinye like, kontinye pataje, kontinye kite yon comment e ede plis moun konnen travay sa. Se sa ke nou bezwen e m p ap sispann di w mèsi paske w toujou la pou ede nou avanse. Sa fè kè m kontan anpil a chak fwa ke w pataje videyo nou yo nan 5 gwoup, nan 10 gwoup e chak fwa ke w kite yon like pou kapab ede nou avanse. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa neglije fè sa kounye a. Abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè, epi pataje videyo a, ede nou grandi ansanm paske nou se yon sèl. E deja mwen di nou byenvini e bòn odisyon pou twazyèm sòti fòmasyon sou lidèchip. Ebyen, jodi a mwen pral pataje ansanm avèk nou yon tèm ki soti sou kesyon lidèchip direktif. Lidèchip direktif. Ebyen, m ap mande w pran kaye w, pran plim ou pou w kapab pran nòt maten an sou kesyon lidèchip direktif. Alò, mwen pral kòmanse ansanm avèk nou, kisa lidèchip direktif la li menm li ye? Lidèchip direktif la, li se yon stil otoritè. Lidèchip direktif la se yon stil lidèchip otoritè nan lidèchip ki kite ti espas pou inisyativ pèsonèl tout moun. Amèn. Ay, padon, mwen di amèn. Mwen panse se medite mwen t ap medite. Ya, nan lidèchip direktif la, se yon lidèchip ki gen yon stil, se yon stil lidèchip ki otoritè, men an menm tan tou li kite yon ti espas pou tout moun kapab pote dè zide, pou moun kapab pran inisyativ. Epi, aprè travay sa yo, travay ke tout moun vin fin fè yo, ou pral kapab konpare yo ansanm, konpare yo ansanm, epi pou yo kapab eksplike vizyon yo. Sa se lidèchip direktif. Ok? Lidèchip direktif la, se yon stil lidèchip, se yon stil lidèchip ki la, ki vrèman otoritè, men ki bay moun opòtinite pou kapab pataje vizyon yo, e aprè nou fin pataje vizyon yo, epi nou travay ansanm, e travay sa yo, e nou vin konpare yo ansanm. Ok, se travay sa ke lidè a li menm li fè. Li bay tout moun opòtinite pou kapab vini ansanm avèk vizyon yo. Se sa lidèchip. Anndan lidèchip direktif la, nou jwenn 3 gran pwen. Nou jwenn 3 gran pwen anndan lidèchip direktif la. Premye pwen ke m pral pataje ansanm avèk nou, nou jwenn pwen sa ki se egzekisyon. Depi nou wè egzekisyon, nou gentan wè se egzekite pouvwa. Ok, nou gentan wè sa. Ebyen maten an m pral pataje ansanm avèk nou yon ti kout, m pral fè yon ti kout rapèl pou nou de egzekisyon, m pral fè nou konprann kisa ki egzekisyon. Egzekisyon sòti nan konpreyansyon, nan konsepsyon yon pwojè, egzekisyon an se sòti nan konsepsyon yon pwojè, pase nan egzekisyon an, reyalizasyon yon pwojè. Ok? Sòti nan konsepsyon yon pwojè, pase nan egzekisyon an, epi se sa. Egzekisyon an se li la pou l pèmèt ou reyalize yon pwojè. Li pèmèt ou la pou reyalize yon pwojè, ou ankò egzekite yon pouvwa, egzekite yon pwojè, reyalize yon pwojè. Ok? Se sa, se sa ke nou, se konsa ke nou kapab pataje ansanm avèk nou egzekisyon. Sòti nan konsepsyon yon pwojè, pase nan egzekisyon. Se sa? Sa vle di ou fin planifye pwojè ou, ou fin planifye pwojè ou, epi lòske ou fin planifye, ou fin fè tout mizan mach, epi la, ou pral kapab egzekite pwojè w la, ou pral pase nan faz egzekisyon, ou pral pase nan faz reyalizasyon pwojè a. Ebyen, de la, nan lidèchip direktif la, premye travay ke lidè an chèf la, antanke lidè direktif, ki sa l fè? Li la pou l ede tout moun nan gwoup la konsepsyone yon pwojè. epi travay pwojè a, e aprè pou yo kapab pase nan faz egzekisyon ou ankò nan faz reyalizasyon pwojè a. Se travay sa lidèchip dirèk, lidè ki anndan lidèchip direktif la, se la, se sa li la pou l fè. Dezyèm mo ke nou pral pataje, ke m pral pataje ansanm avèk nou, se otoritè ke nou jwenn anndan lidèchip direktif la. Nan anndan lidèchip direktif nou jwenn otoritè. Lòske nou tande pale de otoritè, nou di se yon moun, moun nan otoritè lè li chèche enpoze santiman li nan pouvwa, ok, opinyon li, pwendvi li, oswa desizyon l. Yon moun ki otoritè lè li chache, lè li chache enpoze santiman li, ok, nan yon, nan pouvwa, e ankò li chache enpoze opinyon li, panse li, e li chache enpoze pwendvi li nan tout sa ki ap fèt. Sa vle di, moun sa montre w ke li trè trè otoritè. Li pa kite espas tankou pou lòt moun vin fè dezòd. Li la li menm, li enpoze tout sa ki ap bon, tout sa ki soti de li menm, li just enpoze l, men li pa kite ti espas pou lòt moun kapab pataje anndan otorite la. Ok? Se konsa. N ap pati pou twazyèm pwen an. Deja nou te di w ke anndan lidèchip direktif la, nou gen 3 pwen, 3 gran pwen ki vrèman, ki vrèman laj. Si nou ta pran pale de yo, nou t ap pran anpil tan, men nou just fè yon ti rale pou. Nou jwenn egzekisyon, nou jwenn otoritè, e twazyèm pwen an, nou pral pase nan rezilta. Lòske w fin pase nan egzekisyon, ou tonbe nan otoritè, e la, ou pral atenn ansanm avèk yon rezilta. Ebyen, rezilta ki sa? Kòman nou kapab pale? Ki sa nou kapab di de rezilta? Se tout sa nou jwenn nan aji ak yon objektif. Rezilta se tout sa nou jwenn nan aji ak yon objektif byen defini. Tout sa nou jwenn nan aji ak yon objektif byen defini, nou rele li rezilta. Ok? Rezilta. Dezyèm fason ke nou kapab ba ou, nou kapab defini rezilta, se akonplisman pozitif, siksè enkontounab akoz aksyon yon moun. Nou kapab di sa se yon rezilta, akonplisman pozitif, yon siksè enkontounab akoz aksyon yon moun. Se konsa ke nou kapab tradui, nou kapab eseye defini rezilta pou ou menm. Fò m byen di w ke rezilta, se atravè rezilta ke yo pral kapab jije w èske w se yon vrè lidè, èske ou se yon fake lidè. Ebyen maten an, ou menm ki sou chanèl sa, misyon pa m antanke lidè, se la pou m kapab ede w idantifye ki estil de lidè ki sou tèt ou, ou ankò ou menm tou, ki estil de lidè k ap devlope anndan w, èske se lidè direktif oubyen? N a fè m konnen paske m poko fini ansanm avèk tout estil de lidè ke m te pataje ansanm avèk nou pandan semèn nan. Ebyen, mwen deja m ankouraje nou a pataje videyo sa pou tout moun, pou plis moun kapab aprann de leadership e aprann konnen ki estil de lidè ke yo genyen sou tèt yo e pou yo kapab idantifye ki estil de lidè yo menm yo genyen anndan yo pou yo kapab avanse. Deja, mwen di nou yon gwo bonjou, yon gwo bonswa e bòn joune avèk tout moun. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye kite yon like, yon pataj, yon kòment, sa ap ede nou avanse. A la pwochèn!